sa fè paske se yon sitirèz ou ye. Sa vle di ou konn fanm nan. Se ou ki sitire fanm nan ki fè Joe pa janm mennen fanm nan ban mwen. Mwen pa konn fanm nan, men Joe laj li la l ye kounye a l ka gen fanm. Makomè, Joe pa ka gen fanm pou m pa konnen. Si pitit mwen gon bagay nan lari fò m konn ki bò ki pòt pou m al frape. E depi w wè Joe pa mennen fanm nan ban mwen, se pa abitid li, se ou k fè sa. Kisa k fè sa? Paske w sitire Joe la twòp. M sitire li men li pa mennen fanm misye an ban mwen non. Ou pa janm kite Joe pase yon moman lakay mwen non makomè. Mwen menm? Oubyen Joe ki pa lakay ou? Mwen panse Joe al wè w chak jou. Kote Joe pase l al wè m nan? Bon Joe di m l al wè manman li. Kote Joe al wè m nan? Mande Joe depi kilè l wè m. Anyway, ann kite kantik, ann pran priyè. M pa bon menm makomè. Makomè, pa di m se Roger ki mete w nan sitiyasyon w ye la toujou non makomè. Pa ban mwen toujou non Roger, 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 Roger. Haa, pase makomè m pa kache di w. On nèg kraze m makomè. Ke m mande Bondye. Ooh makomè m toujou ap fè estera. Ale non. Kijan m ap fè estera? M toujou ap fè estera makomè. Makomè, m mande Bondye m delivre makomè. Si se Gérard. Men di Gérard, sorry. Woule, action. M mande Bondye m delivre makomè. Si se Roger ki koz ou nan sitiyasyon sa, oubyen si se yon fanm Roger ta genyen ki mete w nan sitiyasyon sa, si se isi l ye, m ap pran fanm sa. M tèlman bat li, m ap di Trump depòte m, depòte m, depòte m, depòte m, Trump depòte m. E si se Ayiti, fanm sa ta ye, makomè Bondye tande m. Wè sa Bondye ban mwen an, m pa konn si l gwo si l piti, men m ta pran l, m pase l nan senti m si w konn lè w pase anakonda. Epi m desann Ayiti m al koresponn avèk fanm nan. Epi m t ap di, m t ap di tout chèf gang Ayiti yo, men m ap vini. Oh, w al fè kisa? Pou m al fè kisa? Pou m al koresponn avè yo. De je kontre m an ti kabal. Oh. Ah, bon sèl ou menm mwen gen la. Pou m ta kite Roger avèk on fanm li genyen ta chita ap manje w konsa? Men makomè ou pa konnen si se fanm li k ap manje mwen makomè. Ou rete, rete non. Bon makomè, bon, ou pa, èske w ta al ka doktè a? M al ka doktè a wi makomè. Ebyen, sa doktè a di w? Ou kite manje kò m pase depi maten la manje, manje kò m makomè pou m di w sa doktè a di. Oh, ou konnen. Ou pare pou tande sa doktè a di makomè? Fè pale non makomè, e la mi ankò m ap tande w. Sèlman m genyen pou m pale. Ooh, kalite bagay ki rive m la makomè, m pa konnen. Lè doktè a ban m rezilta, m t al ka doktè a deja w konn sa. Li te fè tès pou mwen. Makomè pale, w ap pase pa, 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 ou tounen senti bon. Pa fè m bagay konsa w mete m sou sispans. Ah, konnen m ba w nouvèl la, li konprann jan m ap ba ou l. Oh, deja pou menm la, m gentan santi m pa byen la. M ap pale avè w la, la, m santi m byen. Kote Joe a li menm? Woy. Ah, m pa konnen, kite m, m pa konnen, m pa bon m tou depi m maten se leve pa. Ok. Ki fè ke, woy, ou pa konnen, lè doktè a lonje papye a ban mwen. Doktè a di l bezwen m an prive. Kounye a la m al nan ofis li, m chita devan l kounye a la, kè m rete nan bouch mwen. Lè doktè a lonje papye a ban mwen, M tande doktè a di m, Congratulations. M di, oh! Men menm kote li di m congratulations nan. Congratulations pou kisa? Ou t al pase, ou t al pase tès? Kounye a li bon. Paske, nan tan li di m sa a, m di depi l ka di congratulations, m pa malad, si m te gon kansè oubyen nenpòt di m. Li t ap di m ranje chita pou m chita pou l ban m nouvèl la. Kounye a pi gwo sezisman, malgre sa m pran sezisman wi, pi gwo sezisman m pran makomè. Wi makomè, nan mòd moun yo j'attends un bébé. Ansent. Nan. Hey! Woy! Gade istwa makomè wi. Sa vin la makomè? Ansent. Roger gentan pran w? Hey! Oh. M sezi, m kontan, m frèt, m cho, m pa konn kijan. Men yon sèl bagay makomè, kounye a la, tout avantaj Joe te genyen yo, l pèdi tout wi. Sa makomè. Pase jan w t ap di m 401k w, life assurance ou te mete non Joe sou li, ou te sesi, ou te sela. Djo toujou sou tout afè m. Menm kanè bank mwen, li gen mari m, li gen Djo ladan. Antoulèka, mèsi Bondye, Djo gentan fin gran, l sove. Pou ti èd ou te ban mwen an. A di m la makomè! Pou ki fè ke mwen di w m ansent, kounye a w gentan di tout privilèj Djo ap soutyen mwen ale? Ou pa konn se Ayisyen nou ye? Ayisyen te mèt gen lanmò, premye sa l ap chache, kot kanè bank lan, kot kanè bank lan. Enterè li. Menm si sa Kot papye kay la, kot papye tè a. Enben Djo p ap pèdi pyès, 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 anyen. Franchman m kontan wi makomè. Mèsi. So kounya la a, ou poko rele Roger w di l sa? Non, ou non, m pa ka di l sa, m ap tann lè l vini, m ta fè l sipriz la. Franchman makomè w fè m sezi. Oh oh. Bay, paske ou met nan tèt ou afè de Joe, pa gen pap gen privilèj sa l te konn gen yo. Joe te la deja la. Joe deja la. Ou konprann? Jan w te bezwen bagay sa makomè? Enben, ou wè jiskilè. Men ou pa bon moun non. Pou gen nouvèl sa la ou pa janm rele m ou di m sa makomè. Men kò a pa bon epi m t ap tann ou vini, w ap konnen kanmenm. Ah makomè. Mwen m sezi. Ou wè si se te mwen menm, menm kote m sot kay doktè a m nan machin nan m t ap gentan rele w m tou di w sa. Kote m sot kay doktè a, m te santi m byen, m te la se kouri vini, vin lage kò m chita, m pa t menm te ka rive la. Se chita m chita sou chèz la. Kounye a la fò m kòmanse achte leyèt wi. Humm makomè a sanble l kontan pou mwen anpil. Oh pou m pa ta kontan kòmè. Wi mezanmi finalman. Ou pa ka wap chache anlè w jwenn li atè pou m pa ta kontan pou wè. Cut, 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 cut. Ligne sa enpòtan. Pou di pou m pa ta kontan pou makomè, yon sèl bagay, se Djo ki pou ta ban m yon ti pitit. Mezanmi m pa konn kilè pou Djo ta gen yon ti pitit tou pou m wè mwen menm pou m ap granma antre ligne sa. Ou konprann? Kounye a men l kite avèk Stacy. Yon sèl bagay makomè. Fanm Djo ou bay Djo a, w ap montre m ni wi, antre ligne sa. Ouvè ligne nan. Ok, nou woule. Action! Pou m pa ta kontan pou ou menm makomè, yon bagay w ap chache anlè w jwenn li atè. Kounye a la yon sèl bagay ki rete. Apre sa, Granmèt la mèt pran m, m konnen m al nan paradi.